Mòn anlè. Adonai. Depi solèy la leve jiskaske l kouche, ke non de Bondye beni. Adonai. Depi solèy la leve jiskaske l kouche, se pou non Bondye beni. Adonai. Adonai. Leve li anlè. Adonai. Depi solèy la leve jiskaske l kouche, se non Bondye beni. Adonai. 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 Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. N ap bay predikatè a nan lè apwopriye. De fason apre sèvis la, apre mesaj li a. Si gen posibilite pou ministre, pou nou kapab rive ministre. Donk, nan moman sa, byenneme, n ap mande w pou bat men w byen fò. Alelouya. Etan ke w ap resevwa, kòman chodman, chodman, resevwa pastè nou, alelouya. Pastè John Joseph, alelouya. Gen kèk jou, my God. Béni soit l'Éternel. Gen kèk jou. Come on, podium is yours. Amen. Gloire à Jésus. Leve men w. Leve men w. Si w kwè Bondye vivan, leve men w. Bondye aswè. Sekwe men w nan prezans Bondye. Sekwe men w nan prezans Bondye aswè. Èske w kwè gen viktwa nan sekwe men w aswè a? Bondye pa janm gaspiye kouraj pitit li non. Pa gen anyen w fè nan prezans Bondye, se tan w ap gaspiye. Come on, leve men w nan sal la, leve men w. Fè kò w pale ak Bondye aswè a. Mande Bondye pou l fè prezans li parèt aklè aswè a. Mande l pou l manifeste pwisans li nan lavi w aswè a. Gon dimansyon de delivrans ou bezwen, ou pa bezwen lapawòl ki sot nan bouch yon moun. Doktè gen bagay li pa bezwen pale ladan l ankò. There are certain level of deliverance that you need, se pa pawòl k ap sot nan bouch moun ki pral fè anyen pou ou kounye a. You just want to see the manifestation of the power of God. Paske lè Bondye frape pye l atè, everything and everyone knows it's God moving. Sekwe men w, sekwe men w, sekwe men w. This is your time to plead for his power. Pale avè l, mande l pou l manifeste pwisans li nan sa w ap travèse a. Bagay ki retire lapè w la, bagay ki retire lajwa w la. Mande Bondye pou l manifeste pwisans li ladan yo kounye a. Miray Jeriko pa w la. Your long suffering, your issues, your problems. Ki twòp pou ou, fado pa ka pote w. Sekwe men w kounye a and tell him, di l, di l move. ap travèse aswè a. Sekwe men w, sekwe men w, sekwe men w. Manifeste pwisans ou nan mitan nou aswè a, Seyè. Manifeste mirak ou nan mitan nou aswè a, Seyè. Manifeste delivrans ou nan mitan nou aswè a. Gen dlo ki bezwen seche aswè a. Gen kèk zantray ki gen kòd mare ladan l ki dwe kase aswè a. Manifeste pwisans ou nan mitan nou. Ayayay. Gen kèk defi ki twòp pou nou, Seyè, se ou ki pou di yon mo, pale, pale aswè a. Pale. Gen kèk dosye, nou pa gen pawòl ankò, nou pa gen blan ankò, nou pa gen anglè ankò. Se ou n ap tann pou di yon mo. Manifeste pwisans ou nan sal sa a. Manifeste pwisans ou nan lavi chak grenn moun ki la. Manifeste otorite ou. Alelouya. Frape pye w atè nan sitiyasyon nou yo. Fè gwonde dè tonè nan sa m travèse. Ke pwisans ou chanje bagay yo pou nou aswè. Father, n ap mande w monte pi wo, fè sa w dwe fè a, paske nou pa ka tann. Gen kèk dosye k la k pa ka tann ankò non, Papa. Gen kèk fado twò lou, Seyè. Gen kèk dlo nan zye k dire twò lontan. Fè yon bagay, fè yon bagay. Move in this place. Lè w pale, latè tranble. Lè w pale, li chanje les temps et les circonstances. Pale, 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 pale. Oh, alelouya. Lage konfizyon nan kan ènmi an. Sa w ap fè a, fè l. Kase chenn yo, kase de, leve defi yo. Twou yo te bouche yo, twou yo te fè yo, Seyè Dye. Fè se yo k tonbe ladan yo. Ke dife tonbe nan kan ènmi aswè a. Manifeste pwisans ou, alelouya. Manifeste pouvwa ou, Seyè. Fè yo konnen ke Bondye n ap sèvi a l konn batay. Alelouya. Fè yo konnen Bondye n ap sèvi a konn batay. Fè yo konnen Bondye n ap sèvi a l gen zòrèy, li tande, l gen bouch, li pale e l gen bra pou l aji. Aji, aji, aji nan sal sa. Aji nan dosye yo. Amèn, amèn, amèn. Aji nan soufrans yo. Aji nan wont yo. Aji nan opwòb yo. Aji nan pwoblèm imigrasyon yo. Aji nan maryaj yo. Aji nan sante yo. Fè sa w fè a. Amèn. We are trusting in your move, Father. We trusting you, Father. Fè sa w ap fè a, fè sa w ap fè a. Fè sa w vle fè a. Aji, aji. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ann ale, di au nom de Jésus. Come on, somebody. Ann ale, au nom de Jésus. One more time, au nom de Jésus. Alléluia. You may be seated, si w kapab, wi, aswè a. Bondye beni w. Bondye beni nou. Kontan wè nou. I haven't seen you guys since before COVID. E pa de moun ki antere non, nan COVID la. We still here, man. We are part of the fortunate few ke Dye bay lavi. Kote moun ki kwè l konsa la, hein? Ou manyen anpil pòt ki touye anpil moun, wi. Ou manyen anpil pòt, wi, ki touye anpil moun. Men ou menm ou manyen l, Dye geri sa pou l geri, Dye efase pou l efase. I am one of those people when my doctor find out ke, you know, when you start reopening the church, I was still going out preaching. Epi l di, do you understand ke si w pran COVID w ap mouri? Because I have a deviate septum and I had two collapsed lungs over the years. E lè m ap pale, ou still santi se yon moun ki gen sinus, major sinus issues. Epi l di, you will not survive COVID. Epi m gade l, m di, monchè, si se nan COVID pou m ale, I'm gonna go happy because I'll be doing the Lord's work. Tan pou se nan Walmart m al pran COVID epi l touye m. Kote moun ki avè m la, hein? Tankou se nan laundry m ale, m al pran Covid, pito se la m pran l, wi. Kote moun ki avè m la, hein? Alelouya, wi. I had COVID three times. I'm still here. Wow. Wow. Ah, kote moun ki Because I hope people understand that doctors, it's called a practice for a reason. They are practicing. They don't know what they're doing. That's why when they give you a medicine, li ka ba w lòt pwoblèm ankò, because they're only practicing. They are practicing until they get it right. But the Bible says we have a healer. Amen. Il est notre Rapha. Ah, kote moun ki avè m la, hein? Fè Bondye konfyans dans les temps les plus difficiles, l ap kanpe ansanm avèk ou. So it's an honor and privilege pou m kapab la, pastè. Mèsi pou lenvitasyon. M panse ou te gen pwoblèm avè m tou, paske m ba ou, m ba tande ou, konprann? But I am so happy to be here with you for next couple of days. M sipoze la yè swa. I was preaching at 3:30. I got finished preaching at 5:30 or something like that, and I found out I had to go to Orlando to pick up my father. He had a blood clot, so he couldn't drive back. He didn't want him to fly back, so we had to go pick him up, me and his wife. Se sa fè ou pa t wè nou yè swa. Men m konnen ou te nan bon men, e m konnen ke Bondye te fè sa l te nan plan, sa l te gen nan plan pou l te fè, à la gloire de Dieu. Kote moun ki avè m aswè a la? For the next couple of days, I'm going to try to reduce. I'm one of those people that, I'm one of those preachers ki renmen lapawòl. I like to research stuff. And when I start going into a subject, into something, sometimes I'm 7, 10 pages deep and I only have one message out of it. So I will do some effort to condense maybe six or seven pages ke Dye ban mwen autour de ce texte ke pastè te voye ban mwen dans le Psaume 68. Psalm 68, verse 28. And this version says, "Summon your might, O God. Summon your might, O God." Epi li di, "Display your power, O God, as you have done in the past." Kote moun ki avè m la, hein? Epi kreyòl la di, Bondye, fè wè pouvwa ou non. Epi li di, wi, fè wè pouvwa ou te fè deja yo. Èske gen moun ki avè m aswè a la, hein? So, pandan ke m ap chita otou de tèks sa pou m gade, e nan lide m lè m pran sòm nan, epi I was thinking I'm gonna go through the Psalms with you for the few days that I will be here with you and talk about the Psalms as a whole. Epi, pandan m chita, I was going through scripture and I was matching it with what's being said to the text. Paske this psalm is a psalm ki pa gen parèy nan lòt sòm yo. Paske se yon sòm k ap dekri yon antre triyonfal de wa. See, if you watch the psalm, de kòmansman jiska lafen, ou wè ke, e, ou wè se yon otè k ap dekri yon wa ki sot nan yon batay, ki sot nan yon lit, epi k ap retounen lakay li dans sa gloire, epi ki pral antre an posesyon palè l. Èske n avè m la? Èske fè, l ap vini kòmsi ou tande gon moun ki, pandan w ap ouvè pòt la pou l antre, gon moun ki di, Dieu s'élève. Kote moun ki avè m la, hein? Dieu s'élève et ses ennemis se dispersent. He walks this God. Depi l leve kote l chita, depi se ènmi tout kouri paske pwisans nonm sa, li enkonparab. Kote moun ki kwè God's power is unmatchable? Ses ennemis se dispersent. And I hope you get this, because no matter what you are dealing with, menm si w wè ènmi ap ponpe, l ap danse, se paske Bondye chita. E si l ap bat kò l, Bondye ap leve, l ap frape pye l atè. E sa w ap travèse, w ap jwenn lapè ladan l. Kote moun ki kwè konsa aswè a la, hein? Sa vle di gen bagay yon moun di sou lavi w, pa okipe l. Kou l touche Bondye, Bondye leve, epi pwoblèm pou ènmi an. So, pandan m ap gade tèks la nan son ansanm, m wè k ap karese yon ide de la puissance de Dieu. And I felt in my spirit to research the word power. Because if you understand the Bible, whether it's the Hebrew or the Greek, you know, one word has multiple meaning. E anndan meaning yo, then you will understand why authors pick those words. Sa fè, Ou pa ka monte sou tèks pou jis pran mo a pou ou voye monte sou li. You have to understand the intent that is flowing from what you read. So now, I decided to read up on power. What is power? What is power? Power, pa vre, by definition, yo di ke la puissance, pa vre, is the ability, pa vre, is the ability. Sa vle di, when you want to do something, pa vre, when we talk about power, we talk about the ability to do things despite opposition. The ability to do something besides opposition. We all have power, but because we are fallible human beings, there are opposition that is bigger than our will to do the thing we want to do. But when we talk about God, the Bible describes one of the attributes of God as omnipotent. He is all powerful. If power means the ability to do something without opposition, right? That means that God can do whatever he wants to do in spite or regardless of any opposition that will come his way, because his name is power. Èske nou avè m? Èske nou avè m la? That's why in the Old Testament, when God is referring to himself, he always says, "I am not like the other gods." They look like the people that created them. They have mouth, they can't speak. They have hands, they can't act. They have ears, they can't hear. Mwen menm, Bondye sa, m gen bouch, mwen pale, m gen zòrèy, mwen koute, e ènmi yo pa ka bare m. Èske gen moun ki avè m la? Sa se Dye sa w ap sèvi. Èske gen moun ki avè m la? I was at the barber shop one time. E mwen t ap fè cheve mwen, epi gon nèg ki anndan barber shop la fè cheve l tou. Epi misye ap pale, li ap pale de sekirite Ayiti, 400 mawozo, etsetera. E misye di, mwen menm, pa gen anyen k ka fè m pa al Ayiti. M gon mouchwa la, konprann? Depi mouchwa a sou mwen, depi nan kafou nèg sène m, m ap disparèt sou. Epi m tonbe ri. Epi lè l tande m ri a, li di yo vire chèz la pou l wè nèg k ap ri a. Epi vire. Epi misye di, pastè, pastè, misye byen pale avè w wi. Misye di, e pastè w ye? M di wi. Misye di, men poukisa w ri m la? Epi m di misye, men, sa m konprann de dyab ak demon, se ke chak nèg gen paramèt yo e gen limit yo. Byen si, lè w t ap pale a, m tande w di, si se nan yon kafou yo sène w, w ap disparèt sou yo. Bon, se si se nan dlo w tonbe. Non, misye, èske gen moun konprann sa m di a la? Èske gen moun konprann sa m di a la? E si e nan simityè yo kenbe w? Kote moun ka fè m la? Paske simityè a gen mèt li, dlo a gen mèt li, kafou a gen mèt li. Èske gen moun ka fè m la? Men mwen avè w, m ap sèvi yon Bondye, li di, ou nan dlo, mwen la. Ou nan kafou, mwen la. Ou nan simityè. Èske gen moun ka fè m la? Nenpòt kote w ye, rele mwen la. Paske m se yon Dye ki san limit. I am all powerful, pa gen limit. Kote w rele m nan, mwen la. Ou nan lopital la, mwen la. Ou rele m devan jij la, mwen la. Ou nan prizon, mwen la. Ou an Ayiti, mwen la. Ou an Afrik, mwen la. Rele m. Rele m nenpòt kote m ye, because I am all powerful. I am all powerful. When we want to do something as people, we have to keep our limitations in mind. And so often we cannot do these things because of our own limitation. But God can do whatever He wants to do because He has no limitation. He has the power to deliver, the power to preserve, the power to heal, the power to kill. Li fè sa l vle. Jan l vle nan lavi moun. Kote moun ka fè m la, hein? Dans le Psaume 62, verset 11, il dit, that power belong to God. Power belong to God. Dans Matthieu 19, verset 26, Jésus dit, pa vre? Gen bagay ki enposib a moun, men tout bagay est possible à Dieu. Kote moun ki kwè tout bagay est possible à Dieu? So, nous servons un Dieu puissant. La puissance, c'est le pouvoir de commander ou d'agir. Une force effective. Son otorite d'exercer le contrôle sur la réalité. That's what power means. Power means, li ba ou son kòmand, son pouvwa de kòmande oubyen d'agir. Se yon fòs ki efektif, se yon otorite ki egzèse kontwòl sou tout fòm de reyalite. E Dye sèl genyen tout pouvwa. Dieu est le Tout-Puissant. So when I broke down, I went to the original text, pou m al chache ni nan grèk la, ni nan ebre a, what are the definitions ke Labib, oubyen ke lalang bay de pouvwa, e kòman yo reflete dan Labib. And that was the craziest thing I learned this week, and I want to share them with you, as many of them as possible this week. I found nine, nèf mo, nèf fwa dan Labib ke pouvwa oubyen power, nèf diferan tip d'aplikasyon de pouvwa ke m ta renmen nan jou avan yo la pou aplike nan priyè ke w pral fè a Letènèl. Èske gen moun ki avè m la? Sa vle di, nèf aplikasyon de la puissance de l'Éternel ke m ta renmen ou enkòpore nan priyè w ap fè nan semèn sa a. The first definition of power is authority. I hope you get this. Èske n avè m la? Kisa m di premye? Premye definisyon ke m wè dan Labib, youn nan definisyon de pwisans ki nan Labib, se otorite. Otorite. Jesus said this in Matthew 28, verse 18. Kisa l di? Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. All power has been given unto me. Mo grèk la se exousia, E-X-O-U-S-I-A. Wè, lè w tradui mo sa an anglè, li vle di tout otorite. Otorite. Otorite vle di tout jirisdiksyon. Tout power of government. Tout judicial decision has been given unto me. That's what it means right there. Now, Pastor John, why is that important to me? Se paske mwen vle, lè w ap di, Seyè, montre pouvwa w. Aswè a m vle w pou di, Seyè, montre pouvwa e egzèse pouvwa w, egzèse otorite w sou tè sa a, egzèse otorite w nan milye pa m nan, egzèse otorite w sou lavi m, egzèse otorite w nan anviwònman m. Èske gen moun ki avè m la? Why is this important? M ap pran san m eksplike l ankò. Labib deklare nan konvèsasyon ke Jezi te fè avèk Satan le dyab, The Bible says, one of the stuff, one of the things that the devil did, Satan told Jesus, is that he told Jesus that the earth belonged to him. He didn't lie. He told Jesus that he has been given authority over this land. That's what the Bible referred to Satan as the prince of this world. E sa k fè li egzèse otorite l nan desizyon legal yo. Li egzèse otorite l dan le gouvèneman. Li egzèse otorite l nan anviwònman imedyat kote w plase w ladann nan. Se sa ki fè, ou konn ap lapriyè lakay ou, epi w santi otorite ap peze w pandan w ap lapriyè a. Paske kote w pozisyone w la, li natirèlman anba otorite Satan ledyab. Èske gen moun ki avè m la? Non, m swete gen de moun ki konn sa m di a la. E sa k fè lè ou gen dwa nan yon zòn, zòn ou ladann nan, dyab anpeche zòn nan gen siksè ladann. Zòn nan gen dwa genyen tout fòm de drug over usage, genyen yon pakèt vye povrete nan zòn nan. Se pa lajan k pa gen nan zòn nan, men se Satan ledyab ki etabli otorite l nan zòn nan. That's his jurisdiction. Kote moun k avè m la? Èske gen moun k avè m la? Sa se otorite l. E depi w tonbe nan zòn sa a, si ou pa konprann pwisans ki egziste nan dimansyon espirityèl, ou menm tou, malgre w legliz, Ou menm tou, malgre w ap fè ti priyè tèt chat, se gade w gade, ou wè otorite dyabolik ki nan jirisdiksyon sa a kòmanse pouse rasin nan lavi w, nan lavi pitit ou, anndan maryaj ou, nan lajan ou, anndan kay ou, san ke ou pa rann kont, paske nou nan jirisdiksyon dyabolik. I hope you get this. I hope you get this. This is a whole different level here. Pafwa, zòn ou ladann nan, gon seri de bagay k ap fèt ladann, se paske zòn nan andyable ki fè pa gen siksè ladann. E lefè ke w ladann, si w pa gon zye espirityèl ki ouvè, zòn sa a ka kenbe w, li apovri w. Mwen, m pa konn pou ou, si w soti isi depi isi de Miami ou fèt, ou gen dwa pa konn sa m ap di a, men gen de zòn Pò Ayiti kote m soti a, gen de zòn on moun fèt, gen de dyab rasyal ki ladann, gen de baka k nan zòn nan, depi w moun nan zòn nan, ou anba kontwòl otorite sa a. This is what the Lord is saying to me to tell you tonight. We are asking God to show his power. And the first prayer we're going to be doing tonight, we're going to say, Lord, take over this jurisdiction. Ke tout otorite ki pa de Dye soti la. Sa vle di ap di Jezi, sa a se pou mwen, zòn sa se pou mwen, si w koube devan m, m ap ba w otorite m genyen nan zòn nan. M renmen la repons de Jezi. Jezi di, kote moun k avè m la? Ou se otorite, men gen otorite pase otorite. Kote moun k avè m la? Èske gen moun k avè m la? Ou gen otorite, men se lè m pa la ou gen otorite. Ou ka aji, se lè m pa la ou ka aji. Ou ka kraze maryaj, se lè m pa la ou ka kraze maryaj. Ou ka dejwe timoun, se lè m pa la ou ka dejwe timoun. Kote moun k avè m la? Ou ka pran kontwòl yon zòn, se lè m pa la ou ka pran kontwòl zòn nan, paske pwisans mwen pase odela de otorite w. Because power means authority. Power means authority. The Bible says, Matthew chapter 10, Jezi rele disip yo, epi di, je vous ai donné le pouvoir de marcher, de chasser des démons impurs et de guérir toute forme de maladie. E mesye yo ale, lè yo tounen, yo tounen ak kè kontan. Yo di, Jezi, menm demon nan zòn nan pliye kont mwen. Epi Jezi, kote m chita la, m gade nan syèl la. Oh my God. Kote m chita la, m gade, pandan w ap mache preche a, kote m chita, m wè Satan sot nan syèl la, l tonbe atè. Kote moun k avè m la? Donk w ap mande Bondye pou l pran otorite nan zòn ou ye a la. Zòn lakay ou a, akoz se ou k ap priye, ke otorite Bondye, pwisans Bondye parèt ladan l. Ah, èske m jwenn de moun avè m aswè a la? Kote legliz sa ap jene 21 jou sa, nou bloke le nò, nou bloke le sid, nou bloke lès, nou bloke lwès. Tout espri enfènal ki pa de Dye, ke yo koube anba otorite de la puissance de Dieu. Paske jirisdiksyon sa, nou achte l semèn sa, 21 jou sa, nou bloke. Tout atak di malen m bloke l. Tout fòs di malen m bloke l. Depi w se moun k ap pase nan zòn nan, se pou pwisans Bondye kouvri yo akoz de nou k ap priye la. Mesye di disip yo, mwen ba nou pouvwa pou n antre nan kan ènmi an, anba jirisdiksyon ènmi an. M ba nou otorite pou n geri malad. M ba nou otorite pou n chase demon. M ba nou otorite pou n foure men nan bouch ènmi an, pou n rale moun mete deyò. Èske gen de moun k ap fè m la? Jozye premye vèsè 3, menm bagay la ankò. Li di, tout lieu où que foulera la plante de votre pied, je vous le donne comme je l'ai donné à Moïse. Sa fè kote w mete pye w avèk otorite de la puissance de Dieu, Bondye ba ou l. Kote moun k avè m la? Èske gen moun k avè m aswè a? Leve men w di, Seyè. Non, non, leve men w di, Seyè, mwen pran otorite. Mwen pran otorite. Nan pwisans ou. Nan pwisans ou. Pou n bloke zòn yo. Pou m bloke zòn yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Pou n bloke pwisans malen an. Pwisans malen. O non de Jezi. O non de Jezi. Pou n bloke atak malen an. Pou n bloke atak malen an. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke lavi moun chanje. Ke lavi moun chanje. Ke lavi moun transfòme. Ke lavi moun transfòme. Ke lavi moun libere. Ke lavi moun libere. O non de Jezi. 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 Satan. Satan. Nou ranvwaye w. Nou ranvwaye. O non de Jezi. O non de Jezi. Ale lwen zòn sa. Ale lwen zòn sa. Nou bloke zòn sa. Bloke zòn sa. O non de Jezi. O non de Jezi. Nou bloke zòn sa. Nou bloke zòn sa. Avèk pwisans Jezi. Avèk pwisans Jezi. O non de Jezi. Amèn, amèn. Frape men w pou Jezi aswè. Alelouya. He gives you authority over the jurisdiction. Lè m ap chache jurisdiction, it says, jurisdiction is where you are rightfully supposed to be. I hope you get this. I'm gonna say this again. Your jurisdiction is where you are rightfully supposed to be. Talè m ap pale de zòn kote rete. Jurisdiction means where you are rightfully supposed to be. Si n ap pran kontwòl e n ap mande Bondye pou l montre pwisans li, wherever we are rightfully supposed to be, ke Bondye manifeste pwisans li. What do you mean, Pastor John? In your job, in your school, in your children's school. Ay, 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 kote moun ka fè m la? Kote, èske gen moun ka fè m la? Nenpòt kote ou depoze pye w, you are rightfully supposed to be there. Paske li di kote ou mete pla pye w, mwen ba ou l kòm eritaj. Ah, kote moun ka fè m la? While I was preparing this sermon, this young lady called me, epi l ap di m li gon lèt depòtasyon nan men l. Epi li gon lèt depòtasyon nan men l, epi dlo ap koule, je pran l ap pale avè m nan telefòn nan. And I'm reading this, and I said to her, I said, pran otorite o non de Jezi, ke kote w mete pye w la, li legalman jirisdiksyon pa w. A kote moun ka fè m la? You have rights to be here because the Lord says wherever you put your feet, my power will sustain you. Li di pi devan, m ap fè w plante, eskize, m ap fè w manje kote w pa t plante. M ap fè w viv de bagay ke w pa t espere. Poukisa? Paske la puissance de Dieu legalize kote w mete pye w. Èske gen moun ka fè m la? Li di menm si yo pa vle wè w nan travay la, lefètke pwisans Bondye kenbe w la, pwisans Bondye legalize w la, pèsonn, menm si y ap voye tout moun ale, toutan lè pa w la pa rive pou deplase, ou p ap ka deplase paske Dye ba w papye pou w la. Jurisdiction. Is the power he gives you. Power means authority. Josué 24, 13, il dit, je vous donnais un pays que vous n'aviez point cultivé, des villes que vous n'aviez point bâties et que vous habitez, des vignes et des oliviers que vous n'aviez point plantés. Di kote m mete, kote pwisans mwen mete w, ou ka fè sa w vle. So m vle w reklame kote w chita. Reklame zòn w ap viv ladann nan. Reklame tout kote ki toutotou de ou yo, ou reklame o non de Jezi. Paske se pou Bondye fè pwisans li parèt aklè nan jirisdiksyon kote Bondye plase w la. O non de Jezi. Kote moun ka avè m la, en? Dezyèm, pwisans. Pa vre? Pwisans. Pwisans genyen yon aspè mirakilez ladan l. Miracles. Sa a, bon, m pa t, bon, si m, bon, m ta vle kite l pou dènye, men mwen, nan jou sa yo, e mirak la k plis enterese lòt moun. Yo pa bezwen yon lòt dimansyon de Bondye, mirak yo bezwen wè sèlman. So if I should have left that last. Because you know God is a miracle worker. You know that. Si w la aswè a, se paske Bondye konn fè mirak. Mwen pa damèn sa avè w m ap pale. Ti bagay w ap kriye jodi a la, Bondye fè pi gran mirak pou ou deja ke sa. Sa k ap twouble lespri w la, Bondye fè anpil pi gwo mirak pase. Kote moun k avè m la, en? Gen bagay w ap viv kounye a, se ou k vle kriye pou yo. Se ou k vle soufri pou yo, se ou k vle pèdi, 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 pèdi somèy ou pou yo, paske Dieu a fait pour vous de grandes choses. But we'll talk about it. In Acts chapter 1 verse 8, right, li di, vous recevez, you will receive power when the Holy Spirit comes, and you will be my witnesses. The word power, sa se dunamis. It means strength. This power means the ability or power for performing miracles. Dunamis vle di moral power and excellence of soul. It's the power of influence, the power of resources. The Bible says, Jesus says, you will receive power. Because in God, pwisans sa la. W ap di, Lord, show me your power. You are saying, Lord, nan week, nan semèn sa, nan 21 jou sa, manifest your miracles Paske se sa k pral fè moun wè ke Bondye m ap sèvi a se yon Dye pwisan ke li ye. Èske gen moun ki avè m la, eh? The Bible says Jesus told his disciples, "The same power I have, you have it too." But we'll talk about that later. The Bible says the Samaritans, they received the Spirit when Peter and John laid hands on them. And once the authority transferred over, they were themselves performing miracles because power sa, otorite sa, li sòti dirèkteman de Dye e li transfèrab. M pa vle peze sou sa because I want you to get so much more than just miracles. I want you to understand, lè w di, Seyè, show your power, manifest your power, summon your might. You are telling God, I believe ke otorite ki nan ou a, li pou mwen tou. So manifeste l, Seyè. I believe ke mirak ke w ka fè a, ou konprann, m konnen, m kwè ke w gen mirak ke w abitye fè, manifeste pwisans ou nan lavi mwen. Amen. Èske w avè m? Èske w avè m la, eh? So I want to get the third one. And then we're going to spend a little time in prayer. The third one tonight, it's called prevailing power. La puissance régnante. That was a little tricky for me. Because the text ke w pral wè pwisans ladan, li di, I can do all things through Christ who strengthens me. That's Philippians chapter 4, verse 13. Je puis tout par celui qui me fortifie. The can do part, se mo sa a ki eple S, I'm sorry, ISCHUS, ki vle di pwisans, it's called a prevailing power. Let me explain this pou l ka fè sans, m ap pran lòt tèks pou m sipòte l. Philippiens premye, vèsè 6. Philippians chapter 1, verse 6. Li di, Et j'en suis fermement persuadé, celui qui a commencé en vous son œuvre, pa vre? Bonne, la poursuivra jusqu'à son achèvement au jour de Jésus-Christ. That's the second text pou sipòte sa. Prevailing vle di yon pwisans ki triyonf. A triumphant power. A power that prevail. A power that get the better out of you. That's what prevailing means. Prevailing means you have good in you. You have strength in you. You have power in you. You have gift in you. But sometimes, most of the time, life has a way of making you feel less than. You grow up thinking there is nothing good that can come out of you. There is nothing powerful that can come out of you. You grow up believing you are less than perfect, less than capable, less talented, less gifts. You believing you are less than, and the Bible says, I don't want, I have the power in me to get the best out of you. I'm going to start with you, and I will finish it until I get you and everybody else to see the best that is in you. Oh, I wish you got that. I wish you got that. I wish you got that. Jezi, Jezi, m pral travay avè w. M ap kòmanse avè w piti. M ka fè w kriye. M ka fè w pèdi zanmi. You might lose some friends. You might not be so popular anymore. But believe me, my prevailing power will get the best out of you. When I'm through with you, w ap sezi, y ap sezi. Yo, kote moun ka fè m la? E sa fè lè moun ap pale ou mal, sa Bondye ap fè avè w pa okipe yo. They don't understand the prevailing power of God. Menm si w wè m mal kòmanse, m p ap mal fini. Paske Bondye m ap sèvi a gen pwisans pou l pran sa k pa anyen pou l fè yo kichòy. Kote moun ka fè m la? When you say, Lord, show me your power, or summon your power, oh God, you literally say, Lord, get the best out of me. Bring out the best out of me. Gen twòp moun ki di m p ap anyen. Gen twòp moun ki voye m jete. Gen twòp moun ki gade m sou aparans. Gen twòp moun ki minimize m, Seyè. Get the best out of me, because power means prevailing. Kote moun, èske gen moun ki avè m la? Sèvitè a pou di, Summon your power, Lord. Father, I'm weak. I need to feel your power. Father, I'm lonely. I need to feel your power. Father, your silence is deafening. I need to feel your, oh my God. Father God, m pa konn sa w fè, m poko konprann li. Summon your prevailing power. Pou sa m dwe ye a pou m sa. Kote moun k avè m la? Depi m piti, I got corrected when I was 11 by this lady. M te konn ap repete legliz, sa m dwe ye a, m ap sa kanmenm. Fi a rele m yon lè, epi chita kote m, epi di m, atansyon ou pa tonbe, ou gentan tonbe? Ann ale. Èske gen moun k avè m la, hein? Fi a di m konsa, pa janm repete sa. M di, why? Li di, si w repete sa w ye a, w ap sa kanmenm, you leave room for doubt. Poukisa? Paske sa ou ye a, li ekri deja. Se manifeste l poko manifeste. Oh, I hope you get that. I hope you get that. Sa pou ye a, ou sa deja. Jeremiah 29:11, he says, "For I know the plan I have for you." Franse a di, "Car je connais les projets que j'ai formés." That I have formed. Se pa kounye a plan fèt. Plan fèt deja, plan ekri deja, tout sa w dwe ye a, ou sa deja, se manifeste l poko manifeste. Èske gen moun k avè m la? If you believe it that way, then you're just like me. Sometimes you look at yourself in the mirror and you see money that you don't even have. You see opportunities that you don't even have. People might think you crazy. Èske gen moun k avè m la, eh? Men lè w kanpe devan miwa, di, mesye, gad jan m good looking. Mesye, m sanble 1 million bucks. I don't have it, but I believe. Kote moun k avè m la? That's why you might be crazy. But reality has a funny way of jacking your joy up. Reality has a funny way of robbing you of your self-esteem. Kote moun k avè m la? Malgre you want to tell yourself you look like a million bucks, but you know. Ah, kote moun k avè m la, eh? You know, sometimes you want to say, "I'm the head and I'm not the tail." And then life look at you and say, "Not so fast." And that's when you say, "Lord, summon your power." Because dat m ap repete, m ap tèt, m pa janm ke. Kòmsi m wè bagay yo pa janm mache. Dlo pa janm sispann koule nan je m. M toujou gon soufrans, m toujou gon amertume dans l'âme. Summon your power, God. Summon your prevailing power. Because I know that power is gonna take me where I need to go. Even when I feel weak, I feel less than, that power is gonna let me know, my child, I got you. You might not have it now, but I got you. You might not see it, but I got you. That power is what gives you strength and sustain you to get the best out of you. So as you are praying tonight, I want you to think about these three definition of power. These are here. Authority, miracles, and prevailing. Twa pwisans sa yo. Se avèk yo ou pral fè priyè sa avè m aswè a. Se avè m ou pral, n ap fèmen kounye a, ou pral mande Bondye. Kote moun k avè m la? Oh, kote moun k avè m aswè a la? N ap bloke, n ap bloke kote nou mete pye n o non de Jezi. Tout atak k ap fèt kont lavi m, tout otorite k ap fèt otou de mwen, menm si movèz nouvèl adwat, movèz nouvèl agoch, men lakay pa m, fò Bondye pwoteje. Because the, kote moun k avè m la, eh? God has given me the authority pou m bloke tout atak k ap fèt kont fanmi m, tout atak k ap fèt nan zòn nan, tout atak k ap fèt kont kay mwen, tout atak k ap fèt kont maryaj mwen, atak k ap fèt kont fiti mwen. Paske all authority has been given unto you. Kote moun k avè m la? Dezyèmman, m ap mande Bondye yon mirak. Chak moun ki la, chak moun ki la, ou gon bagay anndan w. Because what miracles are, miracles are, anfen, gen bagay ou tande moun ap di w se mirak. I don't know. For me, miracles are things that goes beyond what naturally can happen. Amen. See, it has to be against the grain. It has to be when there is no more hope. Amen. It has to be when all the professionals says nothing is gonna go right, nothing is gonna happen, and then bang, it happened. Amen. That's a miracle. Kote moun k avè m la? Amen, amen. Sa vle di gen moun k ap gade m la, ou gen kèk dosye nan men w. Se yon mirak sèlman pou fè l mache. Yes. Genlè m poukont mwen aswè a, m poukont mwen. No, no. Ou gen la gon bagay nan men w, ou gon dosye nan men w, Ou gon ka nan men w, se yon mirak sèlman ki pou fè l mache. But guess who you're gonna call on to summon his power? Se sèl li, alelouya, ki fè lyon vin dou. Sèl li ki pran senk ti pen, de ti pwason, ki bay dè milye de moun manje. Sèl li menm ki gon fanm ki malad depi 12 an, on san ap koule. Fanm nan sèlman touche ke wòb li, san an kanpe. Èske gen moun k ap koute m aswè a la? Èske gen de moun k ap koute m aswè a la? Sèl li ki fèmen vàn matris yon fanm pou l pa fè pitit, jiskaske fanm nan di, Seyè, si m fè youn, m ap fè w kado l. Epi Dye ouvè vàn nan pou timoun tonbe. Wi, èske w avè m la, en? Sèl li ki kanpe, ki konjige le verbe mourir au passé pou l di, j'étais mort. Wi, ay, ay, kote moun k avè m la? Lanmò depi avan Jezi, lanmò se te yon bagay ki pa t gen yon reverse button. Jezi antre nan bagay la, epi l kanpe pou di, I was dead and now I'm alive. Kote moun k avè m la? Au siècle des siècles. He's a miracle working God. He said, there is nothing too hard for God. Menm si bagay yo enposib pou moun, m ka fè l posib. Dosye imigrasyon nan, li pa enposib. Dosye maladi a, li pa enposib. Dosye pa ka fè pitit la, li pa enposib. Dosye sa doktè repete sou lavi w la, li pa, kote moun k avè m la? Dosye pwoblèm lajan, li pa enposib, car rien n'est impossible à Dieu. But I want you to do the third one too. The prevailing power of God. He going to start the process. He's going to keep you through the process. And he's also going to complete the process. Menm si ou pa tande l, men ou nan pwosedi. Menm si ou pa wè wout pou pase, you are in a process. Menm si ou pa gen zanmi pou rele, you are in a process. Kote moun k avè m la, en? Menm si ou santi se ba sèlman genyen, pa gen anyen wo, pa gen anyen k ap, you are in a process and his prevailing power is going to sustain you through the process. Èske w ap kanpe avè m pou n fè priyè sa aswè la? Kanpe avè m, kanpe avè m, kanpe avè m, kanpe avè m. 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 Leve men w, sekwe men w nan prezans Bondye kounye a. Yes, hallelujah. I need you to claim authority. I need you to start claiming authority over your life. Amen. Hallelujah. M ta renmen tande w k ap reklame otorite sou lavi w. Reklame l kounye a. Yes, Lord. Reklame otorite, Seigneur d'amour. All power has been given to you. Kote nou plase, Kote w mete pye w, kote w mete pye w, li ba ou l. Papa, mwen konnen Come on, reklame, reklame otorite w, reklame otorite w. Reklame jirisdiksyon. I'm going to say this again because the enemy has robbed you of your territories. The enemy has taken your territories. Over the years, li vòlè teritwa yo tikal pa tikal. But I need you to ask God to summon his power so that you can reclaim the authority that you have lost. Tout tè ou te pèdi yo, tout jurisdiction that you had over your life, over your future, over your children, over your marriage that the enemy has taken over. You're gonna reach over through the power of Jesus Christ and take that back. Because he has given you power. Say, Lord, summon your power, summon your authority. Father God, pase nan plas sa aswè a. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tout teritwa ke ènmi an te vòlè. Tout vye tè nou ke ènmi an te vòlè. Tout posesyon ènmi an te vòlè. Bagay ki te pou nou yo, l pran yo, Seyè Dye, mèsi dèske aswè a w ap restore otorite nou. W ap restore otorite legliz la. W ap restore jirisdiksyon nou, Seyè. W ap ban nou pouvwa pou n foure men nan kan ènmi an. Tout sa l te vòlè pou n pran yo bak. Tout sa l te pran pou n pran yo bak. Tout tè nou l te pran pou n pran yo bak. Tout fiti nou l te pran pou n pran yo bak. Tout sa l te pran nan men yo pou n pran yo bak o non de Jezi. N ap deklare aswè a o non de Jezi ke tout fòs ki kanpe kont jirisdiksyon ke Bondye ban nou, tout fòs k ap repouse nou, tout fòs k ap fè nou santi nou fèb, tout fòs k ap fè nou santi nou pa kapab, n ap pran kontwòl o non de Jezi. E n ap deklare ke pwisans ou, Seyè, ke pwisans ou, Wa dè wa, k ap pase nan plas sa, kapab refè sa w dwe refè, kapab pase men w kote w dwe pase men, kapab restore sa w dwe restore. Kanta otorite, m ap pran otorite m. Kanta otorite, m ap pran otorite m. Kanta otorite, m ap pran otorite m o non de Jezi. Father, summon your power. Father, summon your authority. Fè nou pran, repran afè nou bak, Seyè. Ènmi an vòlè twòp bagay pou nou. Li vòlè lajwa nou. Li vòlè lapè nou. Li vòlè siksè nou. Li vòlè volonte nou. Li vòlè dispozisyon nou. Li vòlè rèv nou. Li vòlè tout volonte nou, Seyè. Li vòlè lajan nou. Li vòlè siksè nou. Aswè a m deklare o non de Jezi. W ap fè sa w dwe fè nan sal sa. W ap pase men nan plas sa, Seyè Dye. Sa yo ki pa kapab ankò. Sa yo ki dekouraje, sa yo ki anchene, sa yo lavi ap tripote. M ap mande o non de Jezi, pase nan lavi yo, Seyè. Pase nan pwoblèm yo. Pase nan sitiyasyon yo, Seyè Dye. E fè sa w dwe fè pou lavi yo, Seyè Dye. E n ap kanpe la ba w glwa, n ap mayifye non w, Seyè. Aswè a nou deklare o non de Jezi ke tout fòs enfènal, ke tout fòs enkapab, ke tout fòs enpwisan, tout fòs ki kanpe kont legliz sa, ke tout fòs ki kanpe kont pitit legliz sa, ke tout fòs ki kanpe kont les mariages de cette assemblée, ap tonbe alatè o non de Jezi. Reklame viktwa aswè a. Reklame delivrans aswè a. Alelouya. Reklame libète aswè a o non de Jezi. Soufle yon van de chanjman, yon van dotorite dwe soufle nan plas sa o non de Jezi. Yon van de restorasyon. Amèn. Yon van, Seyè Dye, de reparasyon. Alelouya. Soufle nan plas sa. Tout sa ènmi an te vòlè. Tout sa ènmi an te vòlè nan men nou, Seyè. Summon your power. Summon your authority. Ban nou fòs, Seyè Dye, pou n ka pase, pou n pran sa n dwe pran yo nan lavi nou, Seyè. O non de Jezi. Aswè a n mande w tanpri, Seyè. Gen kèk dosye nan sal sa ki twòp pou nou. Gen kèk dosye nou pa kapab pou kont nou, Seyè. Gen kèk dosye ki bezwen repons imedya. Gen kèk dosye ki bezwen pou pale kounye a, Seyè. Gen kèk dosye ki pa ka tann ankò. Gen kèk dosye, alelouya, ki met dlo nan je. Kèk dosye ki bay dezespwa. Kèk dosye, Seyè Dye, ki fè nou vle fè bak. Ki vle fè nou fè retrè. Gen kèk dosye, Seyè Dye, ki odela de kapasite nou. Nou pa gen ase lajan, nou pa gen ase kontak, Seyè. Men aswè a n ap deklare o non de Jezi. Alelouya. O, alelouya. Pase nan plas sa, fè yon mirak. Fè mirak, Seyè Dye. Summon your power like God. Like you have done before. Sa w te konn, sa w te ye a, se sa w ye jodi a. Bay otorite, bay fòs. Fè mirak nan lavi pèp sa aswè a. O non de Jezi. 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 Alelouya. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Fè yo disparèt tankou. Manifeste pwisans ou aswè. Manifeste pwisans ou nan dlo nan zye. Alelouya. Manifeste pwisans ou nan dlo nan zye nou yo. Manifeste pwisans ou nan lavi nou, Seyè. Lajwa n pèdi yo, manifeste pwisans pou restore yo. Lajan n pèdi yo, manifeste pwisans ou pou restore yo aswè. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Sekwe men w nan prezans Bondye aswè. Leve men w, leve men w. Alelouya. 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 Oh, Seyè, alelouya. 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 Konbyen moun ki santi w pèdi twòp? Amen, alelouya. Yes. Se sa m di ankò. Konbyen moun ki santi l pèdi twòp? Amen. Amen. Se youn pas. Si w pa t ap pèdi, gen kote w ye, ou t ap pi lwen. Amen. Yes. Gen bagay si ènmi an pa t vòlè, ou t ap pi lwen. Amen. Amen. So, gen nan ou, jiska prezan, w ap pèdi lajwa, w ap pèdi lapè. The enemy comes and go in your life as he wants and as he pleases, and he robs you of things. Amen. Amen. Brize yo. Brize yo, Seyè, brize yo. Kote moun ki la avè m konsa? Fèmen vàn nan. Fèmen vàn nan. Sometimes there is an access door ki tèlman lib, ènmi antre nan lavi w jan l vle. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Lè l vle vòlè espri de priyè w, li pran l. Lè l vle pran lajwa w, li pran l. Lè l vle fè dezòd nan maryaj la, li fè l. Lè l vle mete dlo nan zye w, mete dlo nan zye w. Lè depi l fè sa l vle, lè l vle, paske pòt la ouvè. Fèmen pòt daksè yo. Depi se pòt aksè dyab la gen, fèmen yo. We're gonna seal this access point in Jesus' name. Yes, Lord. Kote moun ki avè m la, eh? Yes, Lord. Mande Bondye pou l fèmen tout tou yo, tout tou vid yo. Depi se pòt, depi se pòt ki bay dyab la aksè nan lavi nou. Tout tou vid yo, tout tou vid yo. Depi se pòt ki bay dyab la aksè nan lavi nou. Tout pòt ènmi an sèvi avè l pou l eksplwate lajwa, pou l eksplwate, pou l antre nan lavi w, pou l fè sa l vle. Mande Bondye touche pou tou vid la, bouche yo, bouche yo. Nou fèmen twou sa yo, Seigneur de l'amour. Tout twou, Seigneur de l'amour, ke dyab la pase, nou fèmen yo. Nou fatige kriye, nou fatige soufri. Nou fatige kriye, nou fatige soufri. Touche tou, bouche vid yo pou nou, souple, Pè. Nou vini, Pè trè sen, pou nou ploge. Bouche tou vid yo pou legliz sa. Au nom de Jésus, wi. Seigneur de l'amour, ka rive nan dimansyon, Seigneur Dieu, pou l ka mache avèk ezans, konekte, tout pòt yo fèmen, ènmi an pa ka fè sa l vle nan lavi. Alléluia, gloire à Dieu. Bouche trou ke ènmi an jwenn nan legliz sa pou l manifeste. Bouche trou, Seigneur de l'amour. Depi nan tèt rive jis nan pye, bouche trou, Seigneur de l'amour. Kote lènmi an jwenn pou l manifeste, Papa, bouche yo, bouche yo, Étènèl. Bouche tout trou, bouche trou vid yo, Étènèl. Alelouya. Kote ke nou pa wè, kote Pè trè sen nou ensanse, nou pa konprann. Bouche trou yo, bouche trou yo nan lespri nou, bouche trou yo nan lachè nou, bouche trou yo nan karaktè nou, bouche trou yo nan behavior nou, bouche trou yo, Seigneur de l'amour, de fason pou dyab la pa jwenn kote pou l travay. Papa, nou mande, depi se pòt daksè, depi se kote ke nou bay dyab la aksè, aswè a nou mande, Étènèl Dye, nan 21 jou jèn sa, Étènèl, Papa, nou mande, o Papa, pou kapab.